Ok. Bonswa avèk chak moun ki pral gade ti videyo sa. Sa depann de lè w pral gade videyo a, bonjou. Si se maten, bonjou, e si nan aswè, nan aprèmidi, n ap di w bonswa. E non pa m se Maxi Bazile, e zanmi nou. E vrèman non mwen ki sou chanèl YouTube la, ki se Maxi Bazile. Tanpri, avan nou ale pi lwen, n ap mande w si w pako abòne avèk chanèl la, fè sa kounya, paske nou gon pakèt bagay ke nou prepare pou nou poste sou chanèl la, pou nou pa regrèt, pou nou kapab toujou jwenn yo. Brèf, videyo jodi an li baze sou prensip pwotokòl. Se yon bagay petèt ki toujou ap fè anpil pale, sitou Ayiti, petèt sou prezidan, majistra, depite, senatè, tou sa. Videyo sa toujou ap fè anpil, e jan de bagay sa yo toujou ap fè anpil pale. Lè moun nan pa konn kòman li dwe konpòte li an pwotokòl. Ti videyo jodi an, li baze sou prensip pwotokòl. Premye bagay, prensip pwotokòl la, men premye tèm n ap pran se kostim. Sou kostim, lè w ap met kostim sou ou, men kijan ou kapab aplike li, ki ap ekstrèmeman enpòtan. Premye bagay, lè w gon kostim sou ou, oubyen sa nou rele vès la, li dwe toujou chita sou ou yon jan pou l pa tèlman twò laj sou ou, ni twò sere sou ou tou. Petèt gen moun ki renmen skinny, gen moun ki renmen lè kostim nan yon ti jan santre l, gen moun tou ki renmen lè kostim nan chita nòmal sou li. Men prensip pwotokòl la, li toujou rekòmande pou kostim nan chita nòmal sou ou, men pou l pa tèlman twò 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 sere w. E de menm pou pantalon an tou. Li pa dwe twò skinny, ni li pa dwe twò laj. Sa vle di li sipoze small nan nivo ke ou bezwen l lan. Nan gwosè w, li sipoze gwosè w, nan gwosè w. Ok? Bon, premye bagay nou pral pale, sou kostim, lè w ap met kostim, ou pa dwe mete plis ke 3 koulè. Sa pral depann nan seremoni ke w prale a. Ou pa dwe, lè w gen yon kostim sou ou, ou pa dwe gen plis ke 3 koulè. Ban m pran egzanp mwen menm. Pa egzanp, si m kostime, m gen koulè kostim ki sou mwen an, pantalon an koulè l, epi chemiz blan. La, m gen, si m gen pantalon koulè chemiz blan, sentiwon m ak koulè soulye m, sa pral depann. Oubyen sa m pral pote a. Oubyen m gen mont nwa nan men m, m ka gen soulye nwa, tou sa. Men, prensip la, li toujou rekòmande pou gen 3 koulè. Ou pa dwe gen plis ke 3 koulè lè ou met kostim. Sa se premye pwen ou dwe konnen. Dezyèm bagay toujou, lè ou gen kostim sou ou, ou pa dwe kite dènye bouton kostim nan detache. Petèt gen moun ki toujou itilize premye bouton kostim nan, li detache sa anlè a. Pa egzanp, si kostim nan gen 3 bouton, pa egzanp kostim ki sou mwen an, si l gen 3 bouton, ou ka toujou chèche pou tache premye a. Dezyèm nan, gen moun ki kite sa anba. Konsa tou gen moun ki tache 2 sa anba yo, l kite youn anlè. La yo souvan mande pou dènye bouton kostim nan, pou w pa kite l detache. Kèlkeswa nan nivo ke w ta ye, kèlkeswa gwosè vant ou ta ye, sa vle di fòk ou toujou kite bouton kostim sa tache. Sa se dezyèm pwen. Twazyèm pwen, kostim ki se yon tèt vès, li pa ka al nan antèman. Pa egzanp, selon prensip pwotokòl la, ou pa ka al nan antèman ansanm avèk li, ni nan seremoni ofisyèl. Petèt nou konnen pral gen anpil kesyon k ap poze, men m panse nou kapab desann anba kòman, desann anba videyo a, nou jis kite yon kòmantè, epi aprè sa mwen menm m ap refè yon lòt videyo pou m kapab reponn avèk kesyon ke nou poze yo. E sou katriyèm pwen, kostim ki ini, kravat ki ini, e chemiz ini, yo pa tèlman twò fè sans. Sa vle di, si w gen yon kostim a rèl sou ou, pa egzanp, m gen yon kostim ki gen ba ladan l, epi chemiz lan gen ba tou, li gen tras ladan l, sa li pa rekòmande, selon prensip pwotokòl. Sa vle di, lè kostim nan, li a rèl ladan l, chemiz ki sou ou a, li sipoze yon chemiz ini, yon chemiz menm jan avèk chemiz ki sou mwen an. Konsa li gen dwa yon lòt koulè. Sa vle di, lè kostim nan li gen rèl, chemiz lan gen rèl, ou pa sipoze mete l. Li pa prensip pwotokolè. Lòt bagay ankò, koulè kravat ke w ap mete a, li toujou bat pou l atire sou sentiwon w oubyen sou soulye ke w ap mete nan pye w la. Mezanmi, ta sanble videyo a gentan ap pwolonje. M pa t vle fè videyo a twò long. M vle fè yon ti bout videyo nan lojik pou nou kapab avanse avèk travay ke nou vle fè a, ki ap ekstrèmeman enpòtan. Lòt pwen nou pral touche ankò, e kostim ak rèl osinon a kawo mete sèlman avèk chemiz ini. Sa nou di l deja. Kostim ki gen rèl, li mete sèlman avèk chemiz ini. Li pa sipoze gen chemiz ki a kawo anba l, ni chemiz ki gen tras. Sa vle di, depi kostim nan a rèl, deja met nan may ou, chemiz ki pral anba l la, se yon chemiz k ap ini. Lòt pwen ankò ke nou ekri, kostim manch kout, petèt gen anpil moun ki pran plezi ladan l, kostim manch kout pa ka mete pou antèman, ni nan seremoni ki enpòtan. Sa fèt sèlman pou gradyasyon. Sa vle di, gen moun ki toujou pran plezi, e difèt ke l wè gen yon atis ki mete yon kostim manch kout sou li, li jis pran plezi, li fè l tou, san teni kont e ki itilite ke li genyen. Sa vle di, kostim sa, li rekòmande sèlman pou gradyasyon. Sa vle di, si w pral nan yon gradyasyon, ou ka mete yon kostim manch kout sou ou, ki p ap pwoblèm. Men avrè di pou al nan yon maryaj, nan yon antèman, nan yon lòt bagay, sa li pa rekòmande. Sa vle di nou gen anpil pwen nou ekri, nou vle pran yo bout pa bout, pwen pa pwen, nan lojik pou n ka rive nan nivo ke nou vle rive a. E lòt bagay ankò, tèt vès ka mete avèk pantalon jean senp, mayo senp, kote kole avèk tenis plat senp, men se pa pou ale nan seremoni ki enpòtan. Sa vle di, ou ka pran yon tèt kostim, ou mete avèk yon jeans, men fè si ke sa k ap nan pye w la, tenis k ap nan pye w la, se pa yon gwo bout tenis. Se yon tenis pla, kote w ap ka alèz avèk li. W ap ka mete li avèk tchaniz tou, ki p ap pwoblèm. Lòt bagay ke m vle di toujou, gen moun ki toujou pran plezi mete kostim, tèt kostim, tèt vès avèk jeans ki gen flè ladan l, jeans a rèl, tou sa. Tèt vès fèt sèlman pou mete avèk jeans ini, jeans senp. Sa a, nou dwe konnen yo, ki ekstrèmeman enpòtan pou nou. N ap avanse. E pou lòt bagay m te di ankò, an palan de chemiz, e chemiz bout manch, kòm m pa t ko rive sou sa. Pou chemiz bout manch, ou pa dwe mete chemiz bout manch avèk kravat, ni avèk brezo. Kèlkeswa nan lè ke ou ta pral nan yon seremoni, sa li pa rekòmande. N ap souvan wè lè nou al nan sipèmèkado, lè nou al nan sipèmache, oubyen si lè nou al nan makèt yo, sa nou konnen an. E nou souvan wè se anplwayè makèt yo ki toujou mete jan de bagay sa yo. A vle di chemiz bout manch, li ka mete l avèk kòl, li ka mete a brezo. Paske abiman sa fèt sèlman pou moun ki ap travay nan makèt. Sa vle di yon moun ki p ap travay nan makèt, lè w pran abiman sa, petèt yon moun ki konn prensip pwotokòl la, li p ap rekòmande anyen pou ou. Bon, n ap avanse. E kote nou ye la, pantalon avèk pli, pa pwotokòl. Ni pantalon twò skinny. Ok, kòm m te di sa deja nan pwen oparavan yo, an palan de pantalon ki gen pli, oubyen pantalon ki a rèl, ki gen tras ladan yo, li pa pwotokolè. Sa vle di jan de pantalon sa yo, gen yon de seremoni ki ekstrèmeman enpòtan, ou pa sipoze fè li avèk jan de pantalon sa yo. Ni pantalon ki skinny tou. Sa vle di ou gen dwa gen yon pantalon sou ou ki nòmal, pantalon an sipoze dwat sou ou. Lè l skinny an, bout jarèt ou gen dwa pran yon pati ladan l, epi lòt la anba w ap wè kijan l fè defo. Sa vle di ou ka toujou ap fè ti pòz la, ou ka toujou ap fè stil atis ou, ou chwazi fè l, men pou pwotokòl li pa rekòmande an pwotokòl. N ap byen pase wi la. E lòt pwen ankò ke n ap trete, e kravat pa dwe mare, ni long, ni kout, li dwe bay sou sentiwon w. M raple m te di sa deja. Sa vle di, kravat la, li pa dwe mare pi long ke sou bouk sentiwon w. Sa vle di lè w gen yon kravat nan men w, lè w ap mare l, ou sipoze mare l pou l rive nan sou vant ou, sou sentiwon w. Sa vle di si l twò long li pa bon, si l twò kout tou li pa pwotokòl. Sa vle di gen moun ki ka toujou aplike yo, men lè wè nou fè yo, lè nou wè yon moun fè yo, nou menm nou pa konn nan ki rezon li fè l, li ankò mye pou nou toujou mande. Sa vle di m konnen m pral jwenn anpil kesyon anba videyo a, men nou toujou poze kesyon anba, kite yon kòmantè, poze kesyon, epi apre sa, nan yon lòt videyo ankò, epi n ap ka pale nou, n ap ka reponn tout kesyon ke nou poze yo. E kravat pa, ok, la, si m ta mete avèk sentiwon, gwo bouk. Ok. Lè w gen kostim sou ou, ou pa dwe mete li avèk, ou pa dwe mete yon sentiwon gwo bouk ki yon ti jan laj. Sa a li pa rekòmande. Sentiwon an dwe nòmal. Ni tou, ou pa dwe mete, lè w gen yon kostim sou ou, gen mont ou pa ka mete. Ban m pran egzanp. Sa vle di, mont sa, li pa tèlman gwo. Ou ka mete li avèk kostim. Men gen de mont, pa egzanp, ki gwo kadran yo, ki laj anpil yo. Sa vle di jan de mont sa yo, lè w mete yo, li pa rekòmande nan prensip pwotokòl la. Paske, se pa non sèlman pou Ayiti, nan tout kèlkeswa peyi lemond antye ke w ale, w ap toujou wè gen anpil moun ki pratike prensip pwotokòl la. Sa vle di li ankò mye pou nou toujou e konnen lè nou ap abiye, lè n ap met rad sou nou. Paske anpil dèfwa moun nan ka toujou chwazi panse li bèl, li cute, pandansetan nan je yon lòt moun li lèd. Ou konprann? Sa vle di, ti videyo sa nou fè l nan lojik pou kapab pran fòm kò w lè w ap abiye, lè w ap met kostim sou ou. Men sa yo, nou plis ap pale nan moman sa pou gason yo. Pa medam yo, n ap retounen avèk yo nan yon lòt videyo. Men pou le moman n ap kontinye avèk videyo ki baze pou mesye yo. Ok, nou prale. Ok, lè ou kostime, ou pa dwe pote bèg sou do ou. Sa, li pa rekòmande nan okenn ka. Lè w kostime, ou sipoze gen yon valiz nan men w senpleman. Men, valiz sa w ap gen nan men w lan, li sipoze koulè kostim ki sou ou a. Oubyen l ap koulè soulye nan pye w la oubyen sentiwon an. Kanmenm, fòk valiz la atire avèk yon bagay. Men pa bliye nan, oparavan m te di nou, ou pa dwe gen plis ke 3 koulè sou ou lè w kostime. Ok? Sa vle di, valiz ke w ap pote pandan w gen kostim sou ou a, pa egzanp, si m gen kostim koulè sa sou mwen, valiz ke m ap pote a, l ap atire sou kostim sou mwen an, oudimwens l ap atire sou sentiwon m oubyen sou soulye ki nan pye m nan. E sa, li ap ekstrememan enpòtan. E m swete ke nou pataje videyo yo pou plis moun kapab konnen yon ta de fòmasyon an pwotokòl. Petèt sa m ap di la yo, gen moun ki gentan konnen yo deja, men konsa tou gen moun ki pako konnen yo. Gen lòt bagay tou m pral di, nou ka tande yon lòt kote, nou ka mal aplike yo, konsa tou mwen menm tou m ka di nou jan, gon lòt moun ki aplike nou lòt jan. Men l ap ankò mye pou nou toujou bat pou nou kenbe prensip pwotokòl la. Brèf, n ap avanse. E nou gentan nan 13, nou nan 14. Ok. La m te vle rive toujou, ou pa dwe kostime, ou pa dwe gen kostim sou ou pou gen yon chapo pay nan tèt ou. Li pa fè sans. Ni ou pa dwe gen kepi nan tèt ou. Sa li pa rekòmande. Lè w kostime, ou sipoze gen yon chapo, ou ka mete yon chapo twal ki p ap tèlman deranje, yon chapo twal. Epi chapo k nan tèt ou a tou, li sipoze ka koulè kostim ki sou ou a. M panse li atire sou kostim ki sou mwen an. Oubyen chapo a ka koulè sentiwon oubyen koulè soulye w. Fè si ke 3 koulè a li respekte paske w kostime. Nou nan 14, paske gen chapo, ok, jan m di l lan, gen chapo twal ki fèt pou sa vrèman. Nou nan 14 kounye a pou 15, n ap rive nan 15, ta sanble, e, lò kostim nòmal, kostim chemiz, kravat. Ok, la, m te gen anpil moun ki te poze m kesyon pandan m t ap fè yon fòmasyon. E, menm mwen menm tou m te fè l. Men gen moun ki pa konprann rezon an. Ok, men sa vle di lè w mete kravat, ou met chemiz, kostim nan, ou gen vès la, ou gen vès la konplè sou lè l konplè, ou kostime. Ou pa dwe mete tchaniz nan pye w. Li pa rekòmande. E youn dè rezon menm lòske ou ta gen tchaniz, li toujou rekòmande pou ou ta gen soulye avèk lasèt. Sa li ekstrèmeman enpòtan, malgre yon pwotokòl an Frans, gen lòt kote ki fè l. Gen anpil gwo bout atis ki fè l tou, mete kostim ansanm avèk Chinese nan pye yo. Men, pwotokòl li pa twò rekòmande lè w kostime nòmal. Ou ka met Chinese nan pye w lè w gon tèt vès sou ou, sa pral depan. La, li nòmal. Men lè w kostime, pa egzanp, ou pral nan yon maryaj, oubyen ou pral nan yon lòt bagay ki ekstrèmeman enpòtan, yon seremoni, sa vle di la ou sipoze gen yon soulye, sitou a lasèt, ki plis rekòmande. Ok. Ok, nou pral rive sou dènye pwen sa, m panse nan yon lòt videyo n ap pran l. Sou dènye pwen ke nou pral klotire avèk videyo a, se pou moun k ap mete bout ba anba pantalon twal. Bout ba fèt sèlman pou lè w ap met tenis jeans. Li pa fèt pou l mete anba pantalon twal. Kèlkeswa koulè bout ba k nan pye w la, ou pa dwe mete l anba pantalon twal ou. Kèlkeswa l ta koulè pantalon an, li pa dwe fèt pou l al anba pantalon. E lòt ti bagay ankò m ap di n, fè si ke si w gen 10 pantalon lakay ou, 10 pantalon diferant koulè, ou ta sipoze genyen 10 chosèt diferant koulè. Sa se prensip pwotokòl la. Sa vle di koulè pantalon k sou ou a, li sipoze apwopriye avèk chosèt ki nan pye w la. Sa vle di, ou pa dwe gen yon pantalon nwa sou ou pandansetan w gen yon chosèt blan, pandansetan w ap di w gen yon chemiz blan sou ou, sa pa anyen ou ka mete l. Li pa fè sans. W ap toujou swiv sa. Lè ou chita, pye pantalon an toujou leve. Lè sa chosèt la parèt. Sa vle di si se yon chosèt kòm se yon move koulè, w ap wè l ap fè defo, l ap fè, l ap lèd, li p ap bèl, li pa fè sans. Ou konprann? Sa vle di nou gen apeprè 40, 50, nou gen omwen 100 kesyon. M ap di kesyon, nou gen 100 pwen pou nou trete sou pwotokòl, sou fòmasyon, sou fòmasyon pwotokòl e sou pwotokòl a tab. Kòman ou ka manje a tab. Nou gen yon lòt fòmasyon toujou n ap pote pou medam yo. Kòman pou yo konpòte yo lè y ap mete vesti. Donk, e ki lòt bagay ankò? Nou gen anpil videyo ki nou pral pote, ki ap ekstrèmeman enpòtan. Silteplè, e n ap mande nou, tanpri, tanpri, pataje videyo nou yo, e like yo, kite yon kòmantè pou di nou kisa w panse de videyo a, pou di nou kisa w santi, kisa w, kòman w konsevwa videyo a. E èske nou kapab kontinye ou di non? Paske n ap toujou jwenn gen kòmantè k ap bon, gen ap gen move kòmantè tout sa yo. Sa yo egziste ki pa mal. Men n ap mande nou tanpri.